sans lan. E nou montre ou kijan sa fèt. E n ap kase lòk la. Ki bak sa? Machin nan pa la non. Kliyan ki te gen nimewo sa fè foto yo. E nou montre w se la menm nimewo. E la e vwala. E kontenè a deja an Ayiti. E se demach ouvè n ap fè. Sa pou wè la mesye yo k ap fè e demach. Monchè sa pou ouvè li pou detache a. Non pa ka ouvè sa menm. Se sa pou ouvè. Sa pou ouvè. E vwala. Ouvè, ouvè, ouvè. Yep. Tout sa e bagay k pral nan lòt machin nan. Ouvè lòt pòt la, ouvè lòt pòt la. E se byen. E, poko met sa anndan. Sa yo gon machin k ap pral vin la, k ap pran yo. E, non, sa make, sa e pou. Wi, sa, li mèt rantre. Sa mete anba nèt. Wi, sa yo se bagay k ap pral nan yon lòt machin. Mete deyò. Mete sa yo deyò. Dèyè nèt anba bò kot sa la. Anba. Konsa pou kò w? Mèt sa yo rantre. E se la debakasyon kòmanse. E machandiz ap desann. Antre, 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 antre. Machandiz ap desann. E pou nou ka fè dezanbake, tout moun wè kontenè a an Ayiti. N ap debake, mete nan depo nou. Rive san grate tèt, san pwoblèm. Nou se TID Transpò Entènasyonal.